Bonjour, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 1 Wa, chapitre 18, vèsè 17 a 18. Wè Akab wè Eli, li di l konsa: A pa ou sa, se ou menm k ap rale malè sou pèp Izrayèl la konsa? Eli reponn li: Se pa mwen menm k ap rale malè sou pèp Izrayèl la. Se ou menm ak tout fanmi papa ou yo ki lakòz, paske nou dezobeyi lòd Senyè a te bay, n al adore zidòl Baal yo. Tit meditasyon an: Kisa ki priyorite nan vi ou a? Pandan tan wa Akab, pèp Izrayèl la te rale nan de direksyon. Akab te etabli adorasyon zidòl Baal, men Eli te defye pèp la pou yo te kapab sèvi Bondye. Li te peze pèp la pou yo deside kiyès pou yo kapab sèvi. Yo pa t konnen kisa pou yo te di. Ansyen Testaman an prezante idolatri kòm yon pwoblèm grav, men nan mond modèn sivilize sa a, adorasyon zidòl sanble akayik e san enpòtans. An reyalite, pafwa nou tankou Izrayelit yo e pafwa nou konn le pire ke Izrayelit yo nan zafè zidòl la. Nou pa ka deside kiyès pou nou sèvi an reyalite. Lè yon bagay oswa yon moun gen pi gwo valè ak priyorite pou nou pase Kris la, nou eseye sèvi de mèt. Sa Jezikri di li enposib, nou pral fini renmen youn epi meprize lòt, Matye 6 vèsè 24. Kado jenere Bondye yo, tankou moun nou renmen yo, byen materyèl ak bon travay pa ta dwe janm gen plis apresyasyon pase moun ki bay li a. Fason ou pase tan ou revele priyorite kè ou. Èske yon pati nan chak jou dedye a Senyè a nan vi w oswa èske chak minit ou konsome pa egzijans lavi yo? Èske gen nenpòt moun oswa nenpòt bagay ou fè plis konfyans pase Bondye? Si se konsa, li lè pou ou mete fen nan desizyon ke w ap pran an, epi bay lavi ou nèt bay Kris la. Anpil moun panse idolatri a se jisteman adore imaj taye. Sepandan, m ap fini pa di nou ke idolatri se tout bagay ou bay plis enpòtans ke Bondye. Yon fanm, yon gason, mari, yon madanm, menm yon telefòn. Otrejou, te gen yon manm legliz lan ki te gen yon lèkti pou l te fè. Li rive nan wout, li bliye telefòn li, li tounen al dèyè l. Lè l vini, li vin jwenn nou ap preche. Lè sa a, kiyès li bay plis enpòtans? Hein, telefòn nan. Donk sa se yon tip idolatri. Tout sa w bay plis enpòtans ke Bondye, ebyen li deja idòl pou ou. E si nan sèvis la, kòm li gen plizyè pati, benediksyon li se nan kòmansman an l te ye. Donk li soti pèdi la. An nou kòmanse pran konsyans pou nou chwazi sèvi Bondye avèk tout kè nou, tout nanm nou, tout nou menm, tout dezi nou. Lè sa a, benediksyon ap rive sou nou. E kiyès k ap priyorite nan vi nou? Se Bondye. E lè nou rele l, l ap reponn nou. Ke Bondye beni nou.